Si laginen pa te lwen, m ta vale. Si laginen pa te lwen, m ta vale. Lakay mwen, moun ap manje moun o, si laginen pa te lwen, m ta vale. Sa lwe alawonnbadè, m salwe nou, kòman nou ye? Se Mèt JB Hassani, donk ki vini pou yon pwochèn videyo. Sa fè lontan ou konn tande pale de wete po, mete po. Ou konn tande tout moun ap di sa bò lakay ou, ke yo di lè moun al vole lougawou, lè moun al nan galipòt, lè moun al nan djab, lè moun al nan chanpwèl, y al nan bizango. Donk yo retire po a, yo kite lakay yo. Epi yo ale, lè yo retounen, yo mete po a. Èske w konn tande sa? Kisa ou konnen de sa? Kisa w aprann de sa? Donk, m ap tann yon kòmantè nan men w pou w di m kisa ou panse de wete po, mete po. Mwen menm m pral pataje ti moso ide pa m ansanm avèk ou. Men ou menm, m ap tann yon kòmantè pou w di m kisa ou panse de sa, oubyen kisa ou te panse de sa apre ide pa m lan. Wete po, mete po. Sa s on pawòl oubyen yon mo kreyòl ke nou konn tande souvan. Nou tèlman konn tande l souvan, li antre nan kont long. Lè nou di kont long lan, gen kont kout epi gen kont long. Sa a m ap pale, m ka di m ap pale, lè m ap pale langaj sa, m pale pou plis moun ki viv andeyò, ki te leve an pwovens. Donk ou ka konn tire kont. Gen moun ki konn tire kont kout, gen moun tou ki konn tire kont long. Sa vle di wete po, mete po antre nan zafè tire kont long. Gen istwa ki ekri, donk yo pale de wete po, mete po ladan l. Donk, nou konnen andan vodou, espesyalman ann Ayiti, nou te gen yon pakèt sosyete. Jiska mentnan egzistans yo la, men ki pa menm jan avèk antikite, ki pa menm jan ak ansyen tan. Donk, tan sa a la kounye a la, nou plis ap fè de bagay modèn, kote ke nou rejte oubyen nou inyore egzistans yon pakèt bagay ki te egziste e ki te gen koz, ki te gen valè ke yo te egziste. Menm jan m t ap pale de galipòt, m t ap pale de galipòt senp, m t ap pale de galipòt boukle, lougawou, eksetera. Donk sa a, yo te gen, yo gen egzistans yo andan kominote n ap viv lan. Yo gen egzistans yo nan vodou ayisyen an. Donk, enben, men menm tou, wete po, mete po an, gen egzistans li. Donk, s on sòt de, kòman m kapab di sa, s on sòt de galipòt li ye tou. Men, ki diferan, sa pa fèt chak jou. Moun ki konsa a, li pa fèt sa a, li pa fè sa a chak jou. E n ap di w, sa a te egziste nan sosyete nou te gen ki te rele bò, Zòbòp ann Ayiti. Nan sosyete Zòbòp, te gen wete po, mete po. Nan sosyete Bizango, te gen wete po, mete po. Pa bliye ke tout sosyete sa yo, se de sosyete ki te alye de lòt. Oke, ki te alye de lòt. Sa vle di, si m nan lari, m gen yon sosyete m nan lari ansanm avèk li, m ap regle zafè mistik mwen, sosyete m se Bizango. Donk, m parèt m jwenn yon sosyete Zòbòp nan kafou an, m ap tann li fin fè sa l gen pou l fè a pou l ale. Si n ap kontrekare, n ap kontrekare. Konn gen, konn toujou gen kontrekare, se sa yo rele sonde a nan vodou. Konn toujou gen manyen lòt, ou konprann, paske si w se yon sosyete Zòbòp, m vin jwenn ou nan kafou a, m vin ak sosyete Bizango m. Nòmalman, m ka fè mistik an, m manyen w pou m wè èske se pa timoun k ap griyen dan la. Hein, se pa paske m pral tchwe w pou sa, men fòk sa fèt konsa, ou konprann, pou m wè èske se gen granmoun la. Hein, menm jan chantè a di m pa te la m antre, m ape mande konbe granmoun k ap fè sèvis lwa w nan lakou a. Donk se konsa, depi w nan bagay sa yo, ou oblije granmoun, ou oblije gen ponyèt, ou oblije aksepte yon seri de bagay, ou oblije pran kou, ou oblije pran kou pou w remèt kou tou. Enben, an nou retounen ansanm avèk tèm lan, wete po mete po. M di w sa a te egziste nan sosyete Zòbòp yo ansanm avèk sosyete Bizango yo ann Ayiti. Jiska mentnan, nou ka di l egziste, men aparisyon l pa fèt menm jan l te konn fèt lontan. Ou ka konn tande dè istwa gen moun k ap di w lè moun nan soti, li retire po, li retire premye po a, li retire premye po l sou li, li sere l yon kote, li pran lari. M a pral esplike w yon ti bagay ki pi fon nan istwa sa. Ou ka nan lari, epi san swete, lè w gade, ou wè yon moun tou de blan. Oubyen ou wè yon moun dra kouvri tèt li, epi w ap jwenn anpil moun ka di, a m te kwaze yon zonbi. Oubyen ou ka di ke m te wè yon zonbi. Men kiyès ki di w se yon zonbi w te wè? Kisa k pwouve w tou se yon zonbi w te wè? Hein? Donk m pa bezwen fin dekòtike pou w konprann. Men moun ki te konsa yo, yo konn soti sèl. Oke? Yo konn soti sèl e yo soti akonpanye. Lè ou ap pran inisyatik bizango. Nan Prensip lan, yo pa rele sa inisyasyon. Ok? Ni yo pa rele l degre tou. Li gen pwòp langaj pa yo. Se pa mwen ki pral vin di w sa nan videyo sa a. Ok? Donk, men, lè y ap sonde w nan bizango, an nou di sa konsa. Lè y ap sonde w, lè w nan sosyete bizango y ap sonde w, yo voye w soti konsa. Yo voye w soti konsa. Yo fin fè yon rityèl ki rele manje zo. Ok? Yo fin fè rityèl manje zo a, epi yo voye w soti an wete po, mete po. E ou wè, moun, oubyen moun ki nan menm sosyete ansanm avèk ou an ki pral retire po sou ou an, li ka papa w, li ka manman w, li ka yon pwòp zanmi w tou, li ka yon moun tou ke ou pa konnen. Ok? Paske sa se yon rityèl ki pral fèt pou yo fè w ale premye fwa konsa. Retire po, ok? Enben, lè w fin retire po, yo voye w ale, enben se jan ou wè m di w la. W ap jwenn si espri sa a nan lari, w ap jwenn moun sa a kouvri tou de blan avèk yon dra blan. Ou pa pral wè moun nan tou wouj jan manman l ak papa l fè l la. Si w wè l konsa, ou mèt konnen se pa sa w wè a, se pa sa. Se yon ilizyon, se yon bagay w ap reve. Ok? Ok? Sa w wè m di w la. E ou pa pral wè moun sa ap mache menm jan ansanm avèk ou. Se pou sa, li menm lè l wè w, ou gen dwa nan yon entansyon ke se mal li pral fè w. E se sa k fè yo di w lanwit, tous les chats sont gris. Lari, la, lanwit, nwit lan se pou nou tout li ye. Donk depi w pa anmède kò w nan mache lanwit nenpòt sa l te ye a, si se pa ou l t ap vin chèche, oubyen si pa t gentan gen yon bagay, yon plan byen planifye pou ou, li p ap fè w anyen. Paske lanwit se pou nou tout. Ok? Lanwit se pou nou tout. Enben se sa k fè si yon wete po mete po soti lanwit, li wè w, paske l p ap janm mache nan menm dimansyon ansanm avèk ou, li p ap janm mache sou menm vibrasyon, sou menm ond, sou menm frekans ansanm avèk ou, antanke ou imen, lè sa, moun sa a li vin nan yon dimansyon ki pa imen ankò. Ok, li vin nan yon dimansyon ki pa imen, e tèt li oblije kouvri, paske si vizaj li tonbe ak vizaj ou, ou ka pa gen vi ankò. An nou pa pale sa, an nou kite faz sa. Donk se nan kontèks sa a, li menm lè l wè w, li kache. Ou ka wè moun sa vire fas li gade raje pou ou pase. Si l te ba w yon mi, li ka fè fas li ka vire gade mi an pou ou pase. Ok, si l ta pral fè w lòt bagay, li gen dwa stop kote l te ye a, li pa wè pou l kouri fè anyen, li gen dwa stop kote l te ye a pou l ba w pase. Lè konsa, ou menm ki pa abitye mache lannwit oubyen ou menm ki pè oubyen ki timoun tou, kè w gen dwa sote. E depi kè w sote, lè sa a, ou atake. Depi kè w sote, ou atake. Paske lè ou gen kè sote a nan ou, ou ba l yon pòt douvèti, ok, pou espri sa a, ki rann moun sa a konsa a, kominike ansanm avèk ou. Epi se lè sa a, li ka fè w sa k rele yon mayida, yon mazanza. Enben, lè w pral kay bòkò, yo pral di w gon move lè sou ou, ou gon move nanm sou ou, ou gon lè ki janbe w. Se sa. Donk, lè yo fè seremoni sa a, anndan sosyete Zòbòp oubyen Bizango, pou yo voye w soti konsa, po a rete. E lè w vini kounye a la, ou pral vini andjanble pou rejwenn po w nan mamoun li ye a. Pa bliye sa s on tès. Sa s on tès. Paske tout lòt soti yo, se ou k pral fè yo. E ou pral gen kondisyon swa w soti chak ane oubyen chak 6 mwa. Yon moun ki retire po mete po pa soti òdinèman konsa konsa. Paske soti moun sa soti, li soti pou yon misyon byen detèmine. E se sa k fè yo te gen de wete po mete po anndan sosyete Bizango avèk Zòbòp yo. E depi w wè yon wete po oubyen de twa wete po deyò, yo deyò pou yon bi byen detèmine. Oke? Yo deyò pou yon bi byen detèmine. Men espesyalman nan epòk Gede yo, oke, epòk mwa devan, novanm, ou konn toujou jwenn yo deyò anpil. M pa konn pou ki rezon, e m pa gen dwa di pou ki rezon tou, menm si m ta konnen. Donk, men epòk sa a, wete po yo, mete po yo toujou deyò anpil. Gen moun ki konn ap di, si w jwenn chwi an, ou ka mete piman ladan, ou ka fè sesi, ou ka fè sela, lè moun nan vini pou l mete l, li p ap ka kole bagay sa yo. Pèsonn pa ka jwenn po yon wete po mete po. Pèsonn. Pèsonn pa ka jwenn yon wete, jwenn po yon wete po mete po. Si w kwè m manti, si w konnen w gon moun w ki konn fè sa, chache pou wè si w ap janm jwenn po l. Gen moun ki di yo konn kite po yo nan pilon, yo konn kite po yo lòt kote. M gen enpresyon menm si l ta kite po a nan pilon lakay ou, ou p ap ka manyen pilon sa a. Pa bliye pilon pale. Pa bliye pilon se yonn nan pi gwo zam ki egziste andan yon lakou. Pa bliye pilon se yon gad ki egziste andan yon lakou. E pilon tou ka vann yon lakou. Donk sa vle di, tout sa yo se de bagay misteryèz ke ou p ap janm ka konprann. Se sa k fè yo di w mistè. Ok? Donk, mwen retounen avèk sa pou m di nou ke Gen anpil bagay nou tande. Gen anpil bagay nou tande moun ap repete. Nou pa konprann sans yo, nou pa konn kijan egzistans yo te fè la, men yo la. Yo la. Yo la. Donk kounye a la, wete po, mete po, m konnen gen moun ki pral mande m èske yo fè mal. Yo pa fè mal. Paske sonje m te di w, sosyete bizango, vlengendeng, zòbòp, makaya, makanda, yo te egziste, ok, yo te egziste sou baz de pwoteje teritwa kote yo ye. E pa bliye, twa ka sosyete sa yo pran egzistans ann Ayiti, avèk de diferans kalite pèp. Donk, kounye a la, malgre se nou, lèzafriken, ki te 80 pousan ladan l, men pa bliye te gen Tayinòs yo, te gen blan yo, tout te gen degre yo. Donk, sa vle di sosyete sa yo te egziste avèk plizyè kalite moun, plizyè kalite nasyon. E chak nasyon sa yo tou te gen degre yo. Ou konprann? Donk li ka vin regwoupe an nwa sèlman. Oke, apre blan yo oubyen blan ki te rebèl yo pa vin aksèpte fè yon seri de bagay. Oubyen yo fin mouri tou. Paske, pa bliye nwa nou yo te konn pran sekrè nan m'en dè blan tou ki te gen sekrè. Epi answit yo fè yo fè gad. Ok, answit yo fè moun sa yo fè gad. Yo fè moun sa yo fè pwen. Ok, donk m pa bezwen di w kijan yo te konn fè, men yo te konn fè sa tou. E gen ladan nou tou, nan nwa yo, ki te gen yon seri de konesans avèk nati an. Ok, pa egzanp, nan epòk sa yo, si m te yon oungan, m te gen yon seri de konesans ki depase, donk lè m mouri, yo pa antere m. Yo gen de bagay yo fè ansanm avèk kò an m pou m rete nan yo menm. M pa bezwen esplike, men yo pa t konn antere m. E se sa k fè nou wè n ap jwenn nan vodou nou isi, pa bò isi ann Ayiti, se sèl nou ki gen kantite pwen ki egziste. Kantite pwen. Nan okenn lòt nasyon, ou p ap jwenn pwen ki rele dyab kriminèl. Nan okenn lòt nasyon, ou p ap jwenn pwen ki rele dyab andèy. Nan okenn lòt nasyon, ou p ap jwenn dyab adjenikon. Gon pakèt. Hein? Gon pakèt pwen nou gen ki egziste andan vodou nou an, nan wanga nou an Ayiti. Donk se sèl nou ki gen yo e nou ap kreye toujou. Nou ap kreye antanke oungan, manbo, nou ap kreye de pwen, nou ap kreye de gad, nou ap bay egzistans a anpil pwen, anpil gad. Enben, sa yo te konn fèt konsa e jiska mentnan ap kontinye fèt. Se domaj, kantite sosyete ki te gen yo vin rabese, pouvwa ki te gen yo vin rabese. Kounye a la, sosyete ki gen yo, se de sosyete politize. Ok, se de sosyete ki la, ki gen gwoup gang yo, ki gen gwoup gangstè yo. Y ap fè mistik, y ap fè gangstè, y ap vole, y ap fè tout kalite bagay, men koz teritwa, lè n ap pale de teritwa, teritwa nasyonal. Pa egzanp, si depatman Nòdès kote m rete a te gon sosyete bizango, se yon gran sosyete ki pou lè depatman. Mwen menm nan yon komin nan depatman Nòdès la, pa egzanp, ki Karis, epi m fòme sosyete Vlengendeng mwen oubyen Bizango m tou, m gon sosyete. Enben lòt gran sosyete a konnen egzistans sosyete m lan. E nan zòn kote m lan, lè gen yon pwoblèm, ok, lè gen yon pwoblèm pou m okipe teritwa m lan, fò lòt gran sosyete a konnen, enben se nou nan zòn kote m ye a ki yo pral delege, yo pral voye kèk lòt tou ki soti nan gwo sosyete a pou ede nou goumen kontre teritwa nou. Tout sa yo se te koz byen. 1 se te koz byen. M toujou di nou sa, lontan lè nou tande ansyen lame, lame Dayiti te konn di aswè a gen kouvrefe, se pa yo sèlman avèk fòs yo, avèk bout zam yo te genyen yo ki te konn goumen. Twa ka ladan yo se te de zòbòp, de sosyete, se te de nèg ki te nan de sosyete, sosyete chanpwèl, bizango, sosyete vlengendeng tou. Paske yo te toujou sou plizyè dimansyon. Lè w bare yo, si yo pa kapab ansanm avè w avèk zam lan, y ap mete zam lan yon bò, si se avèk baton y ap mare w, yo mare w, si se ak chenn y ap mare w, ak kòd y ap mare w, men y ap pran w an jan w a vle a. E te se te pou sa. E se yonn nan koz ki fè tou, yo vin kraze lame isi pa bò ann Ayiti. E toutotan poko gen lame nan peyi sa, nou p ap janm gon repo. Wè m di nou sa jodi a nan videyo. Toutotan ke nou poko gen lame Dayiti ki refonde e pou sosyete yo regwoupe yo pou gen dèzalye antre lame e dè sosyete vodoun, nou poko ap janm jwenn yon delivrans. E sa gen pou l fèt, se nan nò l gen pou l kòmanse. Sonje m di nou sa, se nan nò peyi Dayiti sa gen pou l kòmanse. Paske delivrans peyi Dayiti gen pou l kòmanse kote soley leve. Ayibobo pou nou tout. M te vin fè yon ti pale nou de wete po mete po. Wi sa egziste, li la nan vodou, li la nan sosyete yo, men li pa fasil pou w konnen yon moun ki konsa. Li pa fasil pou w konnen yon moun ki wete po mete po. Ok, donk bagay yo la, Yo anpil, nou menm chak ti limyè nou genyen, n ap fon ti esplike w on ti kal ou menm wa kite on kòmantè pou ban nou ti limyè pa w. Lanmou pou ou. Ayibobo. Ginen pa te lwen m ta vale. M ta vale, m ta vale. Ginen pa te lwen m ta vale. Lakay an mwen, moun ap manje moun o, si la Ginen pa te lwen m ta vale.